ki rele Mika, Mikayèl. Èske m ka di sa la? Bon, m ap di l. Pastè Rouby, m sezi, pastè, l ap fè m sezi. Kijan fè yon demon fè baron zanj? Paske Bib la di konsa, le chef du royaume de Perse m'a résisté pendant 21 jou. M ka konprann yon jou, 2 jou, 3 jou, men pandan 21 jou. Epi kiyès ki voye l? Bondye. Kounye a m pral konprann vèsè pi ba ki pral di m konsa, lè zanj la ap di Gabriyèl, lè zanj la ap di Danyèl konsa, le chef du royaume de Perse m'a résisté. Epi li pral di, Mikayèl, l'un des principaux chefs. Kounye a m vin konprann yon prensip dans le monde spirituel, se chèf ki goumen ak chèf. E sa fè gen konba, gen moun ou pa ka sipoze antre ladan. Gen konba ou pa anjandre. Ah, ou pa konprann sa m di a non. Gon demwazèl ki vin legliz mwen yè. L al anjandre yon konba ke l pa sipoze angaje li. Epi pandan lè l ap goumen an, pase l al, pase le royaume spirituel se rapport de force. A di e sa k pi ba, e sa k pi fèb la ki anba. Sa k pi fò a anlè, sa k pi fèb la anba. Men nan lè w konnen w fèb, lè w konnen w son ti, lè w konnen w son ti espri dans le monde spirituel, gen konba ou pa angaje. Men nan demwazèl la al angaje yon seri de gwo konba. Pandan li an kontak ak yon antite konsa, antite a frape l. Baw! Depi lò, lestoma l, tout tèt li, tout pati la l yo nèt paralize. Kisa k pase l? Se yon priyè l al fè. Men piske li pa gon, li pa gon dimansyon espirityèl, li pa gon rasin espirityèl. Gen moun k ap tande m la a? Menm jan ak les fils de Séba, hein? Je connais Jésus, je connais Paul, mais toi, mais vous, qui êtes-vous? Sa di, lè demon an gade yo, li pa, lè l peze yo, Pa gen pwa. Pa gen pwa. Ou tande sa m di a legliz la? Lè demon an mete yo nan balans espirityèl la, yo vid. Men gen moun, si demon an eseye leve yo, demon an ap kofre. Se sa k fè aswè a, mwen vin ankouraje nou pou nou grandi espirityèlman. Grandi espirityèlman pa vle di mwen se yon gwo gason fizik. Ou ka yon gwo gason fizik, men tandike w se yon ti bout tonton espirityèl. Lesansyèl, se pa di m di gwosè a pa bon, paske papa espirityèl mwen ka di m monchè, taisez-vous. Se pa di m di gwosè a pa bon. Men lesansyèl, se pa plis sa m pote fizik la, men se plis sa m pote anndan. Ah, èske w konnen ledyab pa pè bèl rad ou a? Èske w konnen ledyab pa pè bèl kwafi nan tèt ou a? Èske w konnen menm ledyab pa pè menm pale an lang ou a? Ou konprann sa? Si pale an lang nan, li pa bati. Ou pa konprann sa legliz ap di la a? Si pale an lang nan pa konstwi sou yon rasin espirityèl e de jou an jou k ap nouri, k ap monte, pale an lang nan pa vo anyen. Èske w nan legliz la? Chèf la reziste l. Pase 1, tèritwa sa li pral pile a pa tèritwa l. Tande byen legliz la. Fòs yon legliz, li depann de fòs moun ki ladan. Ahan. Yon lòt bagay ankò. Dominasyon Bondye gen nan legliz la, se. Se dominasyon ke pèp la ba li, pa li menm li vle pran. Non, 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 nou pa konprann sa m vle di a. Dominasyon Bondye gen sou legliz, se pa li k pran l. Men se pèp la k ba li. E sa k fè, ou kapab wè, ka gen de moun, de kretyen, le dyab vin ka sa l brize, men lè l ka sa l pa ka fè anyen. Pa paske Bondye renmen sa plis, men paske sa li fè plis. Li voye plis bay Bondye. Se sa k fè, lè zanj Gabriyèl vini pou l antre sou tèritwa Babilòn nan, yo reziste l. Paske Dye, popilasyon babilonyèn nan, pa voye adorasyon bay Bondye anlè a. Sa di se plis dye Babilòn nan ki resevwa adorasyon an. Mentnan, lapriyè de Danyèl pral bay Bondye lejitimite sou tèritwa a. Men pou l jwenn li, fòk yo pase pa yon konba. Paske demon pa bay konsa. Fò w jwenn a chèf la. E sa fè legliz la gon chèf sou nan zòn ou ou sipoze detwone aswè a. Èske m ap pale a yon moun la? Gon chèf, ah, m pral kòmanse pi ba. Premye chèf ki sipoze brize, toudabò se chèf ki nan vi w la. M ap kòmanse, m ap kòmanse anba. Dezyèm chèf, se chèf ki nan fanmi w nan. Paske ou p ap ka bat chèf fanmi an si w pa bat chèf ki nan vi w la. Lè w fin bat chèf nan vi w la, ou se kandida pou al bat chèf nan fanmi an. Mentnan, lè w fin wonfle chèf nan fanmi an, ou se kandida pou al wonfle chèf ki nan zòn nan. Ou p ap ka venk yon espri lokal si w pa venk espri familyal la dabò. Mentnan, ou p ap ka venk yon espri kominal si w pa venk yon espri lokal. Si nan zòn ou pa ka kontwole, pa zòn, se pa yon komin w ap al kontwole. Ah, m pa konn si m ap deranje kèk moun la non. Èske m ap deranje kèk bagay la? Mentnan, lè w fin bat espri kominal la, kounye a w pral atake lespri departemantal la. Mentnan, lè w fin bat espri departemantal la, kounye a w ka atake espri peyi a, nasyonal la. Jezi te di konsa, restez à Jérusalem, hein, et vous recevez une puissance. Acte 1er 8. Le Saint-Esprit survenant sur vous et vous serez mes témoins à Jérusalem. Ah, ki bò? Lakay ou dabò. Ou pa ka al deyò si w pa venk anndan. Jezi te di, lè m tounen, jistis la ap kòmanse ki bò? Lakay mwen. A di, premye chèf ki pou tonbe, se chèf ògèy nan lavi w. Se chèf, se sa k ap domine w la pou tonbe. Kounye a, depi l fin tonbe, kounye a chèf fanmi yo ka atake l. Legliz la, tande byen. M pral di sa, epi m pral tou fini, m pral priye pou inivèsitè yo. Tande byen. Tande, tande, tande. Jean-Claude Van Damme jwe fim kote yo t al dèyè gwo nèg lòlò peyi a pou li a. Gwo cheve long nan. Yo bay Van Damme gade tout videyo misye. Yo di Van Damme konsa, misye se nèg ki pran tout pri yo nèt. Men nan piske l pran tout pri yo nèt, kounye a li fin pa gen moun pou li nan nasyon an, kounye a li ka vin entènasyon. M pral depoze yon prensip ankò. Lentènasyonal, lè w kòmanse vwayaje, se di w di w venk. Ou venk nasyonal la. Yon pastè pa vwayaje konsa. E sa fè gen anpil nèg ki pa ka vwayaje. Depi yo parèt, yo ba yo refi. Sèl si yo fè rakèt. Men depi w wè nèg la pase, si l se yon pastè, si l se yon sèvitè de Dye, konnen se venk li venk yon demon. Se venk li venk demon an. Paske nòmalman, demon yo, yo pa ta vle pou pastè yo. E sa fè m vin di w aswè a, rete nan Bondye tande. Pwoblèm yo, yo pa fizik. Rezilta a ka manifeste fizikman, men ou pa jwenn li fizikman. Sa w wè k ap fèt la, se pwisans demonyak sou tèt peyi a n ap brize. E depi n fin kase l, tout nèg anba yo kase. Otomatikman, Mikayèl fin brize chèf la, lepèp Izrayèl libere. Ale se chèf la ki te kenbe lepèp Izrayèl lakay yo. Sa vle di peyi a gon chèf. E si nou wè byen peyi a gon chèf vre. Donk peyi a gen chèf. Sa k ap pase yo la peyi a gen chèf. Se yon katchouboumbe, se yon towoubowou, se yon dezòd total. Peyi a gon chèf. Men sa ke yo pa konnen, peyi a tou gen chèf. E sa fè, si pastè yo pa leve nivo yo, si sèvitè Bondye pa leve nivo yo, yo tou nan ti diskisyon mesken mesken, èske legliz ka fè sa? Legliz ka sesi? Legliz ka sela? Pandan se ledyab menm ap pran tèren. Si jan de sèvis apostolik sa yo pa fèt, apre ti lapli pral gen ti tonè. Apre ti tonè pral gen ti siklòn. Men malerezman, jan de sèvis sa yo kòmanse kase kolòn vètebral espirityèl tout chèf. Aswè a, lè w retounen nan fanmi w, monte anlè a, pran chèf la, frape l atè. Aswè a, lè w rive nan lakou lakay ou a, monte, pran l, wote tèt ou, frape l atè. Papa, an reyalite, tande, lè Bondye sove m, li fè m yon pòt dantre e yon pòt de refi nan fanmi m. Sa vle di, mwen ka bay antre, mwen ka refize. Labib di nan Kolosyen premye 15, se nan Jezi tout bagay yo kreye, dominasyon, otorite, prensipote. Men nan Efezyen 6, le dyab, papa la pral di, kisa ankò? Nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, mais contre les autorités, domination. A di nan Jezi gen pa l, epi dyab la menm tou, li kreye pa l. Èske w la? Sa vle di, a chak fwa ke Bondye sove m, li vle fè de mwen yon chèf nan fanmi an. Ya. Wi. Sa vle di, kounye a la, si le dyab bezwen voye maladi, kòm mwen se chèf, m kanpe la m di non. Maladi sa p ap antre nan fanmi an. Men toutotan demon an la, maladi a ap antre. Men, depi ke w venk demon an, kounye a, ban m di w, nan fanmi an gon twòn, men se twòn ou l ye. Gon chèz anlè a ki okipe pa yon espri, men se chèz pa w. Se ou menm ki pou degaje w al dèyè l anlè a, frape l atè, chita sou chèz ou. Domine nan fanmi an. Èske w avè m la a? Domine nan fanmi an. Chita domine. Paske, si ke w chase yon demon ou pa pran plas la, l ap retounen ankò. Tout sa k gen vid, l ap reokipe. Natirèlman palan. Espirityèlman, se menm bagay la. A di, lè w venk yon demon kòm chèf, se ou menm ki kandida pou chèf. E sa fè aswè a, m pa sèlman wè kèk ti sòlda la, men m wè des futurs chefs. Ah, mwen mal pale. Mwen mal pale, mal pale, mal pale, mal pale. Mal pale, pastè. Dye parèt kay Jedeyon. Li di, Jedeon ap di, oh, e mwen pi piti nan fanmi mwen, se ras mwen pi piti. Dye di l konsa, vayan héros. A di, Bondye pa gade w an fonksyon de sa w ye. Sa w ka, sa reyalite a prezante. Men Bondye gade w an fonksyon de sa li menm li di de ou, e an fonksyon de sa l wè de ou ke w pral ye. Sa vle di, depi aswè a, mwen wè nan nou des chefs, des commandants territoriaux, des chefs communal. Gon sèvitè nan Bib la yo rele Samuel. Pandan 3 fwa Saoul voye vin arete David ki fèmen ka Samuel. Depi sòlda yo antre, otomatikman yo pile Najòt. Yo tou kòmanse pwofetize. Poukisa? Akoz de lonksyon pwofetik. Akoz de yon sèl nèg ki te nan zòn nan, men ki kouvri tout zòn nan. Li posib legliz la. Gen de moun Bondye pral fè yo de kouvèti isi a. Yon nèg, men li kouvri tout zòn nan. Sa di, anba vant li, li gen yon popilasyon. Pandan yon premye fwa, Saoul voye yon eskwad, yo kòmanse pwofetize. Yon dezyèm fwa, yon lòt eskwad, yo kòmanse pwofetize. Yon twazyèm fwa ankò, Saoul di, oke, m pa ka konprann. Chak nèg mwen voye, yo pwofetize, pa vre? Li deside ale. Saoul annik pa, annik pile pye l Najòt. Baw! Lonksyon pwofetik la tonbe sou li. Li menm, li fè pi ke nèg yo. Li retire mayo li, epi li kòmanse pwofetize jisko swa. Akoz de kiyès? On nèg ki kontwole yon vil. Oh Bondye oh! Oh Bondye oh! Priyè pa m aswè a, ke w kontwole zòn, ke w kontwole vil kote w ye a. Menm jan gen de majistra fizik, gen majistra espirityèl. M pral wè, paske m konprann sa, se paske gon chèf anba, le roi de, wa Cyrus. Bon, poukisa anlè a gon lòt chèf? Se paske se espirityèl la k kòmande fizik la. Ban m non legliz la. E pa sa k ap rive non, e pa sa l ye non. Men an blag m ap di sa. E pa sa l ye non. Ou ka pèdi yon konba fizik, men pa janm bat ou pèdi yon konba espirityèl. E sa fè rèv nou pa jwe avè l, pa jwe avèk rèv nou. Pa jwe ak kèlkeswa rèv ke nou fè. Pa jwe avè yo. Bondye beni w aswè a. Leve men w di, Senyè, aswè a, o non de Jezi, fè de mwen yon chèf. Èske w prè pou sa? Èske w prè pou sa? Leve men w di, Senyè, aswè a, fè de mwen yon chèf. Inivèsitè, wi. Inivèsitè pa la? Yo gentan ale? Vin non, vin non, vin non, vin priye pou nou. Monte sou chè a non. Fè de mwen yon chèf. Voilà. Non, koligann, koligann, bay koligann kite. Koligann bezwen. Ki rele Mikaèl. Èske m ka di sa la? Bon, m ap di l. Pastè Rouby, m sezi, pastè, l ap fè m sezi. Kijan fè yon demon fè bare yon zanj? Paske Bib la di konsa, le chef du royaume de Perse m'a résisté pandan 21 jou. M ka konprann yon jou, 2 jou, 3 jou, men pandan 21 jou. Epi kiyès ki voye l? Bondye. Kounye a m pral konprann vèsè pi ba ki pral di m konsa, lè zanj la ap di Gabriyèl, lè zanj la ap di Danyèl konsa, le chef du royaume de Perse m'a résisté. Epi li pral di, Mikayèl, l'un des principaux chefs. Kounye a m vin konprann.